Si gè tiktokè ak tiktokè pa kanpe poutèt afè kado sa menm on flè nou pap janm voye sou tiktok ankò nou sipoze kanpe ansanm avèk bagay sa nap nap di yo ok. Oh epa on sèl moun ki ekri. M apre sa ankò. Map fon ti pale. Kouman nou nou dim konsa poukisa mwen menm mwen pa sipòte tòg ankò. Banm di nou. Guys, lèm mwen te jwenn tout moun avèk ekip yo. Mwen te jwenn tout moun ansanm avèk team yo. Ok TKY, TRS, te sesi, te sela. M pat janm di m te nan team Tòg Chòv. Mwen tap sipòte Tòg Chòv. Mwen di nou sa, moun yo nan lig, lig yo pa gon finisman. Pa gen okenn anyen ki di fòk mwen te rete ap sipòte. Sa vle di rete sipòte pou jiskaske Tòg pa nan lig lan ankò, oubyen mwen t ap sipòte pou yon peryòd de tan, li rive nan final, ok m chwazi nou pa sipòte ankò. Kisa, tankou kisa ki pwoblèm nan?